Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jani Kreyòl pase nan kay la jodi a avèk, mwen pa pase nan kay la avèk pou m fè videyo non, mwen pase pou m reponn anpe kòmantè paske m chaje kòmantè. Paske, tande, gon yon moun ki ekri m ki di m konsa wi, li ekri m, m pa fè l repons. Ou pap ka fin gade tout moun k ap ekri w nèt pou fè yo repons. Se anpe w ap gade, rès yo ap rete. Ou pap ka fin fè tout moun, tout moun, tout moun, tout moun nèt, nèt, nèt repons. Paske m pap kapab vrèman, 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 m vrèman pap kapab, oke? Oke, ou menm ki poko abòne, mwen mande w pase nan Fanmi Jani Kreyòl, fè sa. Ou ka envite yon zanmi w, ou ka envite yon fanmi w, ou ka envite yon papi, yon manmi, ou pap regrèt. Lè w antre nan fanmi an, se yon pi gwo jès ou fè ansanm avèk nou paske w abòne avèk chanèl sa. Toujou pase nan chanèl Jani Kreyòl la, toujou kòmante, like videyo yo, epi pataje videyo yo. Peze notifikasyon nou pou lè nou lage yon videyo pou ka jwenn li ak tan. Oke, m ap antre nan videyo a. Yon moun ki te di m konsa, èske si l ansent, prent tete l ka fè l mal? Wi ma chérie, prent tete w ka fè w mal si w ansent. Ok ma chérie, prent tete w ka fè w mal. Wi, li pwobab pou prent tete w fè w mal, pou tout son yo rèd, menm soutyen menm ou pap ka sipòte sou ou. Ok? M reponn moun sa. Gon lòt moun ankò ki te di m ankò, èske si l ansent li ka gen anba kè fè mal? Wi ma chérie, ou ka gen anba kè fè mal, lestomak ou ka fè w mal pou tout tan, pou jiska 2 mwa, 3 mwa, menm 4 mwa, ou ka toujou gen anba lestomak ap fè w mal, tout sa w manje ou ka vomi l, wi ou kapab. Wi li pwobab pou genyen tout sentòm sa yo. Epi sentòm mwen te gentan di nou sa deja, sentòm ou ka genyen, ou ka genyen vomisman, ou ka genyen yon ti fyèv nan san w tout jounen. Pa panse si nou wè nou gen ti fyèv nan san nou, pou nou panse pou nou gentan di wi nou pral kay doktè e kowona nou genyen. Si nou ansent, bebe a ka fè w sa. Li ka fè w tout jounen w frèt, tout jounen w anvi kouvri, solèy te mèt cho, ou frèt, ou te mèt te gen chalè, ou frèt. Ebyen nou pa bezwen tèlman ap bay tèt nou pwoblèm si nou ta wè nou ta konsa. Ok, gen yon lòt moun ankò ki te di m konsa, ki te voye di m, wi Jani Kreyòl, mwen fè l avè w deja, m abòne a chanèl ou a, ede m tou pou m grandi chanèl mwen. Ma chérie, m ap fè sa kòkòt cheri. M ap fè sa. Byenveni nan fanmi an, w pap regrèt. Ebyen m ap fè sa, m ap ba w grenn abòne a kòkòt cheri. Ok? Gen yon lòt moun ankò te di m, Jani Kreyòl, mwen renmen w anpil anpil. Mwen renmen w tou cheri doudou, mwen renmen w ma chérie, yon gran bizou, ou pap regrèt cheri pou w renmen fanmi sa, pou w antre nan fanmi an, mwen renmen nou timoun, mwen vrèman, mwen vrèman, mwen vrèman renmen nou, mwen vrèman wè, menm ke nou pa wè m, nou pa janm fatige avè m, ok? Gon lòt moun ki te di m ankò, li an pèdisyon, Kòman, kisa pou l ta fè? Ok, moun ki an pèdisyon sa, si w ta gade, ou wè w kòmanse pran remèd fèy, dènyèman, si w al kay doktè cheri, ou p ap jwenn solisyon. Doktè p ap ka ba w solisyon. Sèl sa doktè ap la pou l fè pou ou, li ka mande w pou fè yon lavaj pou retire jèm timoun sa anndan vant ou, pou retire l nèt, apre pou rekòmanse ankò. Si w menm, kounye a la, ou menm ou ka chwazi pou pran remèd epi pou ka kontwole tèt ou. Ebyen, ou menm ki an pèdisyon an, men sa w te ka fè, m p ap tèlman ret anpil, paske lè w wè w an pèdisyon, se paske anndan vant ou frèt, Anndan vant ou frèt, timoun nan tonbe yon kote, jèm nan tonbe yon kote ki frèt nan pati kò w anndan vant ou, sa vle di timoun nan pa jwenn kote pou l sèkile, pou l chofe. Se sa k fè anpil moun wè aprè yo ansent san ap vide sou yo, e konsa tou gen moun ki ansent li gen l ap kontwole, toule mwa l ap kontwole epi toule mwa tou vant li kontinye ap moute. Paske mwen te gen yon zanmi m ki te isi ansanm avè m, li te ansent, li te wè san vide sou li, l al nan doktè, doktè pa t fè lavaj pou li. Dakò? Doktè pa t fè lavaj pou li, doktè te still kontinye fè l pran medikaman, epi e konsa vant li t ap vant li t ap pwofite. Aprè timoun nan vin rete konsa, li grandi, epi tout lè la san timoun nan t ap still ap grandi nan vant li. Aprè, san an kanpe pou kò l. Ok? Ou menm ki an pèdisyon an, w ap gade, w ap toujou wè san w chak mwa, pa janm di son pwoblèm, se paske li jwenn fredi anndan vant ou ki koz timoun nan pa ka pwofite. M ap pote yon tretman pou ou nan yon lòt videyo, paske m pap gentan ba w tout sa m ap ba ou a, epi pou te ka swiv tretman sa, epi pou ta gade, pou ta wè kòman bagay yo ye, epi ou ka fè kòmantè. Refè kòmantè, epi pou m ka pale avè w pi byen ma chérie. Dakò chérie? Ok, gen yon lòt moun ki te di m konsa ankò. Gon moun ki te di m konsa, sa moun sa te di m ankò? Gon lòt moun ki te, wi, ok. Gon moun ki te di m konsa, li gen 5 mwa depi l pa wè règ li. Ok, si w gen 5 mwa w pa wè règ ou cheri, ou prale nan doktè. Y ap fè w fè yon tès gwosès. Depi w wè w pa ansent, si w te nan planin, se planin nan ki fè w sa. Si w pa t nan planin, w ap esplike doktè a ke w pa ansent, ou pa t nan planin, ke doktè sa, kounye a li pral mete w sou tretman. L ap mete w sou tretman, kounye a la menm, ou menm tou, ou ka fè tretman pou kò w. M ap reponn ou nan yon lòt videyo. M ap pote tretman w ap bezwen an nan yon lòt videyo, paske m pa vle videyo a anpil. Ok? Gen yon lòt moun ankò ki te di m konsa ankò, wi, èske si l ansent, èske si l ansent, li ka vomi? Wi, ou ka vomi ma chérie, ou ka vomi cheri doudou, ti cheri ou ka vomi, paske bebe a gen dwa pa vle manje sa w anvi manje a epi ou fin manje l, li fè w vomi, e konsa tou l ka fè w anvi manje yon bagay epi l fè w vomi, ou la pou jiska 3 mwa, w ap fè w ap mete vomisman atè, pa dekouraje sa pa pwoblèm. Ebyen ok se sa m te pase di nou, se ti kesyon sa yo m te pase reponn nan videyo a. Ebyen mwen pa la pou lontan, epi nou menm medam Ayiti m yo, mwen gen yon zanmi m k ap fè biznis Ayiti, k ap vann yon seri de bèl rad, yon pakèt bèl ti wòb, bèl ti bout jeans, epi bèl ti bout top, bagay sa yo. M ka di nou pase lakay manzè, m ap mete, m ap mete vid, m ap mete nimewo telefòn manzè anba videyo a epi n ap wè nimewo telefòn manzè, manzè abite Gresye, manzè rele Nadia, epi nou ka pase, nou ka pase wè l nan biznis li an, li vrèman, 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 vrèman gen plizyè bèl ti bagay kale kò, paske m konnen moman sa, se moman kale kò l ye pou nou, li gen anpil bèl jeans, li gen yon pakèt bèl ti top, epi l gen yon pakèt bèl ti wòb, bagay alamòd, bagay k ap mennen yo pase sou sit manzè a, nou gen dwa pa vle pase paske li gen dwa poko janm ka mete sit li an, nou ka rele l nan nimewo telefòn m ap lage a, se Nadia li rele, epi l ap ba nou adrès li, li gen shop li Kafou, li gen Gresye, epi l ap ba nou adrès li, epi n ap pase, n ap pran pa nou. Epi depi nou di se Jani Kreyòl ki voye nou, l ap retire yon ti bagay pou nou kanmenm. Ok ma chérie, ebyen se sa m te pote pou nou, se la m kite nou, byenveni epi bon weekend, epi enjoy ti videyo a, tchao. N ap wè nan yon lòt videyo ankò, m ap reponn tout kesyon yo nan yon lòt videyo. E pa kesyon yo m pral reponn non, m pral pote medikaman pou tout moun sa yo ki te mande m nan, m ap ba nou medikaman pou nou fè nan yon lòt videyo, paske m p ap gen tan, m pral sòti, m pral fè makèt. Tchao. Bon weekend.